pale mal twòp nan kanton. Non, se sa, ou te sipoze men ki te bay fè chemiz la. Men pa gen sa, nèg la fè chemiz la twò koko. Li fè twò sere. Li fè twò koko. E sa k fè mwen pa nan lojik sa menm. Pa ladan menm. Sa nou genyen? Sa nou genyen nou la? Depi se kote moun ap pipi sèvitè. Se pwoblèm sa la. Depi ou wè moun ap pise, li toujou bèl lòt la pipi. Li toujou kote m ap pipi a menm nou gen pipi a. Kèt, ou te bezwen yon ti fanm kèkèt, men sa la, tou pre. Kisa pou pran? Tou pran sa. Ou wè m sanble avèk machandiz. Met men sou li, gen met men sou li. Jan nou ye a la. Met men sou manzè kèkèt. Wè mwen menm a sèvitè, nou se grandon. Lè w pale de grandon nèg ki gen lajan, nèg k ap fonksyone. Ki gen kòb. Ki te mele m. Sa l gen l ap fè rèd konsa. Enben li k ap toujou manje mizè. Jan nou ye a la. Mizè, tè l ap manje sèvitè. Manje tè. L ap manje tè. Bon, ou kou wè, ou wè la, fè rapid pou kabrit pa gentan pran sa la, ou mèt pran al avè l. Kisa? Sèvitè, sèvitè, m pral met ti mo sou li, li pa tann met mo, li gentan ye konsa. M t ap gen mesye sèvitè. Madanm! Wi cheri. E, jan m ap gade a la, fòk m ta bay met on ranje sou mi an la wi. Wi, li t ap enpòtan wi, paske m renmen lè mi an wo, lè fini li pase. Pase m wè gen move je nan katye a. Wi, bon, ou konnen. Toutan l pi wo, se plis nou an sekirite anndan. Enben, se sa. Sa ou pa janm konnen. E ta kiyès? E ta kiyès? Nou menm jan m wè nou ye a la. Nou t ap bezwen w menm. Wi. A di ou menm ou fanm? Oh shit! Èske w fanm? Li pipi kote l jwenn. Kenken, gade ou salòp. Premyèman, li salòp. Ki moun ki salòp la? Ou menm. Li p ap ka gen nèg. Ki bò sèvitè? Dezyèmman, jan l ye a la, li pa konn dwèt. Li pa konn dwèt mwen. Li pa konn dwèt. Non. A sèvitè. Se klè. Twazyèmman, Kenken, menm rad ki sou li gade pou wè. Eh, gade m byen, gade m pou nou wè. Rès rad. Bon, sèvitè, mwen m gentan pa sou dosye l ankò, sèvitè. Ki moun? Dosye ki moun? M gentan pa sou dosye l ankò, sèvitè. Se yon lòt moun w ap oblije chèche mwen, sèvitè. M te sou dosye w tou. Kote m pral avè E sa nou ye a? Kote m ta pral avè nou tou? Salopri a fè m bliye pise. Men sèvitè, ann kontinye pipi. Moun nan pa menm gen stil menm. Nèg ki gason pa bezwen non. Nèg ki gason alevwa se. Wi pa m di nèg ki gason ke sa vle di ou pa gason. Papa! Papa! Christo! Oh, Sa k gen la? M bezwen la, wi. Sa va bon. Enben, ou te retire bèf la dèyè a? Bon Christo, mwen k te di w pou al gade pou wè si bèf la, Enben, se sa k fè m mande w. Se sa k fè m mande w la. E paske m al dèyè a m pa wè l, men m panse w te gentan retire l. Kòman w wè bèf la dèyè a, Christo? Non, m pa, m vire tout sa dèyè a, m pa wè bèf la non. E sa k fè m mande w si w te retire l la. Ou kwè se kòd bèf la ta kase mesye? A ben, men se kòd li kase, m t ap wè bout la pa wè l. Bon, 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 m tou rive tande mwen. M te kite yon ba anndan pou ou, depi w antre anndan w ap wè. Anben ok pa. M ap vini Christo, ou kwè. Mwen men jere sa m ap vini. Wi bby, ou di m te bezwen m, m fè tout fason pou m te vin la malgre m pa t gen tan, m te branche w men. Bon, e baby, e rezon ki fè ke m. Ke m di w pou vin kote m tou sa. Ou konnen sa n ap fè a pa bon. Paske lè m ap panse ansanm avèk Christo, pou mizè Christo pase pou mwen, mwen menm tou, byen ke m renmen w sèt men m renmen Christo plis paske nou pase plis mizè, paske nou pase plis mizè, nou. Sa m te ka di sa la? An gwo, m panse ke relasyon nou ap kanpe la. M panse ke l ap kanpe la pou pi senp paske m pa. Paske m sispèk e gen kèk moun nan zòn nan ki soufle Christo sa, epi tou l vin chanje avè m konplètman. Padon, padon, padon. Ale di m, poukisa w vini avèk ide sa, avèk sijè sa devan m? Poukisa? Kòman sa? Bon m wè l pap bon pou mwen epi pou ki rezon pou ki rezon pou m pa vin ansanm avè l? Ok sèt li pap bon pou ou this that moun men m pa rete kwè kòmsi moun nan zòn nan ka fè yon bagay pou ou, moun nan zòn nan ka Bon m pa di sa men Christo renmen m plis pase w. Ou sètifye lanmou. Wi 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 paske nou veke plis bagay ansanm. Ken, ou wè, ou wè de kaka. Non, jodi a, ou wè jodi a, fò Christo kenbe rat la. Chat la m di sa l pa vle tande, ti mawozo, m pa konnen ti mawozo li ye. Kraze m, gad kòman l ap gade sou bèk nou, gad kòman l ap gade sou bèk nou. Wè, wè, wè. Hey! Vòlè misye ye. Non, non, eh, eh, gang, pastè di m sa m pa t kwè pastè. Ou pa konn wè lè w ap gade sou rezo sosyal yo, nèg k ap kenbe gwo zam fann fwa la. Ah, pastè di m sa m pa t vle kwè pastè. Sèl kesyon. Sa w ap fè la? M ap veye pou ou. M ap ret veye pou ou. Se a fini. Enhen manman, enhen. An tout y ap di m nan m pa t janm kwè. An sa vle di e la, e la ou vin, e la, e la k gen sik la, e la k gen siwo a. An se pou nèg sa ou t ap ban m tout move jan sa yo nan kay la. E pou nèg la sa, e pou misye, m ap travay redi di pou ou, redi di pou bay manje nan kay la pou e sa w fè. Dat m ap pase mizè avè w, an e sa w remèt? An e sa, pou nèg sa, ou sanwont anpil pou sa m fè pou ou, pou sa, sa m pa t konn fè, paske w lakay la m fè pou ou, pou kounya la e ploge w vin ploge a yon nèg la. Kote l? Kot nèg la pou w ap twonpe l avè m la? Poukisa? Bòs! Ou pi bon ti gason pase m. Bòs! Ou fè m desi men, m desi de ou men. M desi. An pou se la, dat m ap chèche w m pa janm ka wè w. Epi e dat nèg yo wè, e se anpil eskiz nan e pa dat, paske e pa dat m ap, m ap. Non, ay di wè la fò m prezante nou eskiz mwen. Paske se kounya m wè verite a. Ki verite? Verite a, e pa m kenbe l la, e pa m kenbe l la. Ki wè, ki ka la, ki ka la, ki wè kounya? Non, kounya la. Ou gentan konn tout, ou gentan konn sa l fè a la. Manman rat. Manman rat. Vwala. Paske mwen, m p ap ka site la. N ap rele sa la mère d'une rat. Bay, bay. Yo te pale m. Bay. Ou te pale m. Bay, bay, bagay. Antouka. Ou kenbe l, ou kenbe l, m p ap ka, ou wè la, ou mèt tou fè chemen, ou pa menm bezwen wè se antre lakay mwen. Paske mwen, m fini, m fini a dosye sa, baz. Fini. Oh Christo, konsa w chwazi fè bagay yo menm annik wè m ap pale avèk on moun epi. Kòman m fè bagay yo? Kijan m fè bagay yo? An je m pa klè la? Ebyen nèg yo te konn di je m ap klè, ebyen je m klè la kounya wi. Je m klè. A vle di je mwen chèch mesye, gad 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 ban mwen non dènye sèvis manman. Ou te fin pale avè m. Sèvitè, sèvitè, vye bò sa pa t menm wè nou, kounya w ap rann nou sèvis? Ok sèvitè. Eh! Wòs! Pran fanm, ale fanm an nou. Christo, Christo, abò ale kite nou, ou poko ba nou kòb peye nou Christo. Ann ale. Bon wè Christo ale wap vire do ale. Oh, ou te fin pale avè m wi. Kòman sa? Ou pa wè Christo mete m deyò poutèt ou menm? Wi, jan w di m nan, kounya la li te renmen, li te renmen w plis pase w epi mwen m pa ka nan vi w, mwen bay vag, se sa. Mwen bay, ok. Konsa w chwazi fè bagay yo menm? Mwen m pa ka fè anyen pou ou, li mete w deyò, m pa ka fè anyen pou ou. M pa ka fè anyen, lè m gen madanm, m gen pitit, so, m pa ka fè anyen pou ou, ok. Se fòt mwen ou tande, se konsa w te chwazi jere bagay yo, ok. Ou konn sa, pa vre? M pa ka kite w nan lari. Pe enpòt paran nou pa t zanmi, m pa bezwen konnen sa k te genyen, ki gè k te gen antre yo, men mwen menm m chwazi, m di m p ap kite w nan lari a. Ou p ap kite m? Non, m p ap kapab. M p ap gen kè sa.